Bonjou, bonswa ankò. Non an se Frè Emmanuel. Se yon plezi pou m avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a ankò, nou vin pale nou de ki kote ou fikse je ou. Nou wè nan istwa, youn nan istwa nou pran, nou pran nan istwa David. Lè wa David t ap pral goumen avèk Golyat, pèp Izrayèl la te sezi pou te wè kòmsi yon ti nèg konsa parèt pou l al goumen avèk Golyat parapò avèk gwosè Golyat, parapò avèk wotè l e parapò avèk tout sa li genyen. Men youn nan bagay ki te etone pèp Izrayèl la, oubyen ki te etone tout moun yo, se lè nan 1 Samyèl 17, vèsè 45, lè David di sòlda a, li di, David di sòlda filisten an konsa, W ap mache sou mwen avèk epe, gwo frenn avèk ti frenn, men mwen menm, m ap mache sou ou nan non Senyè a ki genyen tout pouvwa, Bondye lame pèp Izrayèl la. Se li menm ou mete an defi vin goumen avè w. So, sa montre nou ke David te gentan konnen ke sa k t ap fèt la, e li te gentan konnen ke li derape, li derape pou batay, pou goumen. Paske lè, e pa kòmsi Bondye te di David al goumen non, men David te tèlman santi ke ou pa gen dwa derespekte Bondye sa a, ou pa gen dwa derespekte moun sa a ke mwen konnen, oubyen ki ap ede m nan tout batay mwen yo, paske oparavan nou wè David te nan jaden an, l goumen a lyon, l goumen a tout bèt, malgre tay li, nou wè se Bondye ki te toujou pwoteje l. So, paske l se yon sèvitè Bondye, so se pa nenpòt bagay yon moun ka fè oubyen yon moun ka di Bondye pou l aksepte. E sa fè David te leve defi a, li te di, m pral gade, m pral montre nou, m pral montre misye sa Bondye ka fè. Paske anpil fwa nou menm kretyen, ou ka, yon zanmi w k ap pale Bondye l mal oubyen l devan w lan la, ou pa menm oze defann moun w ap sèvi a, ou pa menm oze defann moun ou konnen an, Bondye w ap sèvi a, oubyen swa sou rezo sosyo oubyen bagay. Mwen se youn bagay ki deranje m lè yon moun pale de Bondye mal. E lontan m te di bon m p ap reponn. Kounye a la, think, li pa make sense. Pou n kontinye avèk istwa, oubyen pou m montre w kote, youn nan bagay lè David fin di sa, David, anvan menm l al goumen an, l envite Bondye nan batay la, l di Bondye, bon, e misye ap fè derespektan avè m, m pral montre misye kiyès ou ye, so l envite Bondye nan konba. David pa t wè Golyat kòm yon pwoblèm, men kòm yon opòtinite pou Bondye, pou l montre pouvwa Bondye. Tout moun te wè yon gwo sòlda, men David te wè yon gwo chans pou Bondye ka briye. Paske leson espirityèl nou dwe pran nan istwa sa, oubyen sa nou dwe kapte nan istwa sa, se lè ou pèdi fokis ou sou Bondye. Ou kòmanse wè difikilte, ou kòmanse wè gwo pwoblèm. Se youn nan bagay David te fè, li pa t fokis sou gwosè, jan n di a, gwosè Golyat, oubyen li pa t fokis sou moun ki te devan l yo. Men li te tèlman bezwen montre kot pouvwa Bondye a, pou l montre kiyès Bondye l konnen an ye, li just bliye tout sa k te pase, tout kote nèt, epi li mete fokis li sou Bondye, e Bondye te ba li laviktwa. Lè ou kenbe je ou sou Bondye, menm Golyat lavi a ap vin piti devan w. Satan toujou ap eseye fè tout fè nou gade lòt bagay tankou pwoblèm, jalouzi, defèt, doulè, men se lè nou retounen gade sou fòs nou Bondye ban nou an e nou fikse je nou sou Bondye, se lè sa n ap wè ankenn pwoblèm oubyen difikilte yo se jwèt yo ye, paske nou gen yon Bondye ki fò e ki pwisan. Nan lòt vèsè ankò nou jwenn, nou ka gade avè nou, se Ebre 12 vèsè 2. Ann kenbe je nou kole sou Jezi. Se nan li konfyans nou soti, se li menm tout k ap kenbe nou nan konfyans sa jouk sa kaba. Li lite, yo fè l soufri sou bwa. Li pa pran wont sa a pou anyen, paske li te toujou sonje apre l te fin soufri, Bondye ta fè kè l kontan. Kifè, koulye a, li chita sou bò dwat fòtèy Bondye. So, Bondye, sa fè m di nou, ann fikse je nou sou moun n ap sèvi a, bliye pwoblèm yo, en, bliye pwoblèm yo. Menm jan ak David, Bondye vle nou rete fokis sou misyon nou. Misyon nou, fò n chache konn ki misyon nou, and poukisa nou kretyen, poukisa nou ap sèvi Bondye. Pa pou obstak yo, lè yo wè yo gwo, tankou Golyat nan lavi a, pwoblèm, tout sa k ka rive sou kont ou, pa bliye ou gen yon Bondye ki fò e ki pwisan, ou vle ede fè li konfyans epi fikse je w. Bliye tout pwoblèm, bliye tout kalamite, bliye tout sa k ka rive nan mond lan, just fikse je ou sou yon sèl mèt la ki se Bondye epi l ap delivre w menm jan li te fèt avèk David devan Golyat, menm jan li te fèt avèk anpil lòt pwofèt nou yo. Ankò, non an se Frè Emmanuel, se yon plezi pou m te avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Sèl bagay m ap di nou, pa bliye, li Bib ou, paske se sèl fason ou ka gen yon relasyon avèk Mèt la. Tout sa m ap di nou an la, pa kwè sa m di yo non, men ale nan vèsè m ban nou yo, ki se 1 Samyèl 17 vèsè 45, n ap wè l, ou ka li tout chapit la, nan Ebre 12 vèsè 2, ou ka li l pou w konprann li, mande Bondye pou li fè w konprann li. Ankò, pa bliye pataje and share pou plis moun ka wè l. Ankò, se te frè ou, Emmanuel, n ap wè avè w pou yon lòt ti dyalòg selon Labib.